Sa yo di m sa menn. Ah monchè. Men fòk ou menn, m rive dèyè a m rele w pa rele m menn. Non monchè, ou konnen depi w rive lòt bò a, si ou pa t gen yon telefòn ki te vrèman nòmal nan men w, w ap pèdi kontak tout moun yo menn. Aprè sa di m non, depòte yo depòte w menn. Depòte, ah monchè, ou wè mwen m ka depòte. Ah monchè, pa fè sa. Di m non, m konnen w se yon nèg ki renmen fimen anpil. M pa ka depòte monchè. Donk, pa ta avèk m ka fimen. Depi m nan avyon an, m gentan konvèti lontan. M pa ba w manti, ou fre wi menn. M pa fimen ankò. Enben ou konnen m pa fimen. Men fò w lage yon ti kòb nan men m papa. Non, pa enkyete w, pa enkyete w. Lòt semèn nan, ou konnen aktyèlman se sòti m ap sòti. Ok. M pral, m ap jere sa kanmenm, m ap jere sa epi m ap, ban m nimewo telefòn ou, m ap rele w. Fò w poze w la menm, fò w pale de tan avè m. Non, pa ka enkyete w monchè. Ah, ret la bon ebyen. Pa gen danje. Ou konnen m p ap tèlman rete. Se zanmi m ou ye. M t ap prese pou m t ale. Yeah man. Apre sa man, e madanm ou? Ah, madanm mwen, ah, bon, bò 5 è yo manzè ap vini wi apa. Manzè al travay? Manzè al travay menn, bò 5 è yo l ap vini menn. Waaw, ebyen, fò w di m salye li menn, voye salye l. Men nou pa gen pwoblèm, ou konnen. Moun ou ye, nan kilè madanm ou ap vini la? W ap toujou ret la pou Ah, bon, bò 5 è 40 yo konsa, manzè toujou vini menn. Voye byen. Non, fò w vire lakay la tou. Ebyen, non, ou konnen pou moman la poko gen tan. Si m te gen tan la, m t ap tou vire avè w. Ok, m konprann. Lè w prale, men ou konnen pa gen tan la. E se ou ki rele m la ki fè m vin pase la frè. Paske ou konnen m pa wè w lontan. Non, ou konnen bon bagay, pyès enpòtan m ye monchè. Wouch! Yo menn. Gade yon bèl fanm menn. Waw, oh, manzè pa mal non menn. Li pa mal men non ti jan kout. Fè ti bagay menn. Li mèt kout men fè ti bagay menn. Manman, men sa fè bon. Sa pou mwen li ye menn. Pou ou, sa w ap di la menn? Ah, m pral rive sou li menn. Kòman pou ou a menn? Sa nan menm pou nou wi menn. Ebyen sa w ap fè? Oh. Ebyen rele manzè. Ti zo reken sa nan gòj mwen pou l koke papa. Yeah. Demwazèl! M pale w silteplè. M pale w silvouplè. Epi fè rapid, y ap rele w fè rapid. Waw, e timoun kòman w ye? Bonswa, bonswa, kòman w ye? Kòman w ye cheri? Mwen anfòm gras a Dye. Waw, twouve w bèl anpil wi cheri. Mèsi. Waw. Aprè sa di nou, ki kote w rete bò isi a? Bon, m pa ret tèlman lwen non. M ap fè ti mache. Waw. Ti pitit la bèl menm twò wo. M pa twò la. Oh Jezi! Waw! Oh Seyè! Cheri, sa w kon bèl konsa cheri? Gras Bondye. Waw! M ta renmen gen yon bebe tankou w nan vi mwen. Nou pa janm pa ta renmen gen bebe non. Nou toujou konsa. Kòman sa cheri? Bon, pou yon bèl timoun tankou w, kiyès nèg ki pa ta renmen posede l? Oh, sa ka rive, men nou pa janm di ou pa gen madanm? Cheri, ban m ti pawòl. Wè mwen menm, m pa gen madanm cheri. Si m te gen madanm. M pa gen madanm, m pa gen pitit cheri. Gason nan te pa janm gen madanm epi yo toujou kanpe sou dlo. Ban m ti pawòl bebe. Wè mwen menm, se pa madanm ke m pa ta genyen. Mwen menm, m pa bezwen madanm avèk fi ki gen mari e ki gen pitit. E ak chak fi ke m pale, yo toujou di m, bon, yo gen mari, sa di yo gen pitit. E mwen, depi w wè yon fi gen mari, gen pitit, m kouri lwen w. M pa zanmi moun konsa, ou konprann? Wi. Ay. Pale non, m ap tande w. Di mwen. Lè a rive la lontan, wi, lè a rive lontan. Son moun konsa m dèyè, son moun konsa m dèyè, yon moun ki pa gen madanm, ki pa gen pitit. Enben cheri, sa w wè, n ap fè yon sèl. Lè a rive lontan, mwen m pa ka kanpe la. Enben mwen pa gen pwoblèm non, moun konsa m dèyè. Bèl timoun, bèl ti bagay. Kèt mesye, men lè a rive nèg la pran mete m kanpe, li mete m kanpe, li 5 è edmi. Yo Marvens! Marvens! Yo Marvens! A monchè, ou konn bagay yo monchè. Kisa w genyen? Ah. M pa bezwen pale plis non men, ou konn bagay yo wi. Ou wè m ap pale menm. Si m gon pawòl pou di m, w ap tann aprè. A monchè, lè a rive wi, a kilè w te di madanm ou t ap vini? No, no, no. A kilè? A monchè men. Ann ale monchè. Ann ale. No, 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 no. Sa fè A monchè.